Bonjou oubyen bonswa pou ou zanmi pa m. Sa pral depan de nan ki peyi ou ye oubyen a ki lè w ap gade videyo sa. Jodi a se avèk anpil plezi m pote pou yon bèl videyo kote ke w ap kapab ap gade videyo sou YouTube pandan w ap enjoy ou konsa tou ou ka ap ekri sou WhatsApp, sou Messenger oubyen sou Instagram tou pandan ke w ap gade videyo yo. Ou ka ap enjoy ou a bèl videyo sou YouTube epi yon zanmi w oubyen yon pwòch ou ekri w yon mesaj ki vrèman enpòtan. Kidonk ou pa bezwen nan stop videyo epi pou al nan aplikasyon pou al ekri moun sa. Dayè, swiv videyo a jiska lafen. N ap pran yon ti poz nou pral montre w kijan ke ou kapab fè sa fasil pandan ke w ap gade videyo a an menm tan w ap. Ok, trè rapid nou tounen aprè poz la. Premyeman sa nou pral fè e nou pral ale sou Google Chrome. Nou pral telechaje aplikasyon ki rele Coke, Coke Pro. Ok, donk men aplikasyon n ap gade ki sou ekran m la, men li. E se li ke nou pral telechaje aprè pou n enstale l. Kòman nou pral telechaje l? Nou pral ale sou Google Chrome. Ok. Nou pral ale sou Google Chrome, nou pral tape sit la. Ok, pou n al telechaje aplikasyon sou yon sit, gade, n ap tape pro, men l tou moute la, pro cook cook pwen kòm. Ok, pro C O C C O C pwen kòm. Epi nou lanse l. Aprè ke nou fin lanse l, imedyatman l ap ouvè paj sa pou nou. Ok. Imedyatman l ouvè paj sa, epi nou prale nan ti kare ki gen koulè jaune abricot a, epi nou klike sou li egzakteman, nou pral gen aksè pou nou telechaje aplikasyon an. Etandone ke mwen menm mwen gen l deja, m pa bezwen telechaje l ankò. Donk nou menm, n ap jwenn tout posibilite pou nou telechaje l. Aprè nou fin telechaje l, pou nou, lè nou fin telechaje l, aprè pou nou enstale l nòmalman sou telefòn nou. Ok, trè rapid nou prale. Nou prale nan aplikasyon an. Men aplikasyon an, nou klike sou li. Ok, l ap parèt konsa. Epi n ap desann anba, nou pral nan accept. Ok. Ok, lè l rive la, nou pral nan anba ankò, nan start browsing. Ok, m ap tou pwofite di nou ke apre sa, e aplikasyon sa se yon browser li ye, lè m di browser, donk, e se yon aplikasyon kòmsi menm jan avèk Google Chrome, ok, menm jan avèk Safari. Donk lè m di browser, se yon navigatè li ye egzakteman, ok. Ok, lè l ba nou paj sa, kounye a nou pral otorize aplikasyon an, otorize ankò, otorize ankò, ok. Donk, men kòman l prezante. Donk, se sou li ou pral sou YouTube nòmalman pou al gade videyo yo. Tankou m te di w, se yon navigatè li ye. Ok, ou ka al sou Facebook sou li tou. Epi, la, mizik, ou ka al telechaje mizik sou li egzakteman. E n ale sou YouTube. Ok, nou pral sou YouTube. Nou pral gade yon videyo. Donk, ann pran nenpòt videyo paske se jis yon egzanp m ap montre w. Ok. Ok, la nou sou YouTube. Donk, n ap gade yon videyo. Ok, pandan ke yo ekri sou WhatsApp, sa n ap fè, nou klike dwèt nou sou videyo a, epi n ale nan GH, GHIM, anlè a la. Nou klike sou li. Si w ap gade byen, W ap wè videyo a gentan anba nòmalman. Ok. N ap wè videyo a gentan ap li anba nòmalman. Sa n ap fè, n ap tounen sou telefòn nou nòmalman. N ap tounen nèt sou ekran an. Vwala. Si n ap swiv byen, n ap gade. N ap wè videyo a la. La, m ka fè sa m vle avè l sou ekran la. Ok. M ka fè sa m vle avè l. M ka agrandi l nòmalman. Ok. Si pa egzanp ke yo ekri m sou WhatsApp la. Ok, pa egzanp, yon mesaj monte sou WhatsApp. Men WhatsApp mwen ap gade anba videyo a. E yon moun ka ekri m sou WhatsApp nòmalman. Epi mwen m pral li mesaj la nòmalman. Pa egzanp, yon moun di m, yo, sa k ap fèt? Ok. Moun nan di m, yo, sa k ap fèt? Ok. M ouvri WhatsApp mwen. La ke m ouvri WhatsApp mwen. Ok. La men WhatsApp mwen. De mesaj monte sou WhatsApp mwen. Pandan ke videyo a, m ap gade l anlè a, n ap wè l nan ekran an, m ap gade l nòmalman. Moun nan ekri m, yo, sa k ap fèt? Epi ke m ka ba l repons, poze, poze baz. Ok? La, se ekri m ap ekri, chat m ap chat la egzakteman. Wè? M voye mesaj ale egzakteman. Konsa tou m ka kite WhatsApp. Ok? Pandan ke m ap gad videyo a anlè a, m ka kite WhatsApp. M pran nenpòt aplikasyon, pa egzanp, m ap chat pa SMS la, ok? La a se tout zanmi m ka ekri pa SMS. Ok? Si w ap swiv byen la, la, mwen nan SMS la, m ap li videyo m nan egzakteman. M ap gade videyo m epi m ap ekri SMS. Ok? Donk, se tout sa m te pote pou nou. M ap di w mèsi avè w ki t ap swiv videyo sa jiska lafen. Pa neglije bay videyo sa yon like epi abòne ak chanèl la si w bezwen pi bèl videyo toujou. Epi pataje videyo pou nou silvouplè. Babay, n ap wè pou yon lòt pi bèl videyo.